Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa nou, atis pa nou an, Johnny Passy. So, jodi a nou vin fè yon ti pale de commercial, de Unique Commercial. So, se pa tout tan kòmsi nou ka pale de fim, de aktè, de lòt aktivite, gen lòt vi nòmal tou, tout moun ap mennen bagay sa, kòmsi nou gen yon aktivite ke n ap fè. Jodi a, ou menm ki lekòl, ki ti jèn k ap aprann èkondisyone, m ap ba w yon ti poul tou piti. So, ou ka toujou tcheke sou lòt, sou YouTube, sou lòt chanèl lòt moun, petèt yo kapab ba w ti enfòmasyon. M ap montre w rapid kòman ke ou kapab lave yon kòy, kòman ke ou kapab fè maintenance nan yon package Unique Commercial, kòmsi nan yon gwo restoran, nan yon otèl, nan gwo bagay. So, ban m fè yon ti montre rapid, nou p ap gen twòp tan pou nou pale paske m vrèman bizi. M ap prèske m ap fè yon 2, 3 minit pale avè nou. M ba nou yon ti eksperyans, nou menm ki ti jèn ki lekòl, petèt gen bagay nou ka aprann. Paske bagay yo pa sèl lekòl sèlman, wi, fò nan lari a. Fò nan trade la ke w ap travay, ke w ap manyen bagay la, se lè sa ke w pral konprann, ke w pral konnen kisa ke w ap fè a. Si nou wè imaj la yon ti jan flou, e paske ke m nan solèy la desann, m gen yon pwoblèm de back side, m gen yon pwoblèm blan, e miwòl la blan, sètadi ke li bat mwen, sa fè ke nou p ap gen koulè pou nou gen an. So, ban m montre nou rapid, men package unit yo, m ap montre nou do kay la, men kòman ke tout bagay yo ye, konprann? Men yo. Sa se pati restoran, bagay sa nou ap gad la, se li ki sous, ki sant, e ki sant è a. Se li ki sous, ki sant è a, ki rale è a, lè ap fè manje a nan restoran, e sa ki choute è a deyò. Nou wè sa se yon package unit. Sa se yon gwo unit commercial nou wè. Do a, ke m ap fè maintenance ladan. Nou bezwen sa, nou lage pwodui ladan. Epi nou mete dlo, nou mix. Epi nou wè jan drain nan fèt. E gwo tiyo pou 1 pous edmi, 2 pous. E ki voye dlo ale deyò, bagay sa yo. E sa se return nan. Sa se la kòmsi li sòt è a, return nan. Ki bagay. Nou kapab bò sa pwodui pou nou lave li, bagay sa yo. Se yon drain unit ke li ye. Lè n ap fè travay, nou kapab wè sa se kòy la. Se anlè a la pou nou vini pou nou retire sa yo. Pou nou retire filtè, nou wè jan filtè sa sal, sa vle di filtè sa li pa bon, li fini, m pral chanje yo la. E filtè sa yo pa bon. Ok. Lè m fin retire filtè sa yo la, ki pa bon, m pral met lòt new. Ok, filtè sa pa bon. E nou kapab wè jan yo sal, li pran 4 filtè. E nou wè jan l sal, nou kapab wè, nou wè jan l sal. M pral lave l la talè la, m pral fè l byen bèl la. Lè n ap fè travay la, make sure ke nou bouche sa pou dlo pa tonbe anndan tou sa. Paske depi dlo tonbe anndan tou sa, se anndan restoran oubyen anndan otèl la ke l ap tonbe, anndan kay la. Make sure ke nou bouche sa pou nou pa kite dlo tonbe ladan. Lè n ap lave l, pa voye dlo a twò fò, voye dlo a yon ti jan tou piti sou bò isi, pou pa choute l sou lòt bò isi, pou dlo a pa tonbe anndan tou sa. E n ap gade nan tou sa, n ap wè gon lè fre k ap sot ladan l, lè fre sa se anndan kay la li soti. Nou wè jan m ap retire l? Sa se yon 20 pa 25. E sa se yon 20 pa 25 ke l ye. Men m ap retire yon lòt grenn nan. Anndan la fre, lè w pran bagay la, paske è a sot anndan kay la. Sot anndan building nan. Se è sa k pran la, m retire l. Li wè jan vrèman sal, li gen pousyè, sa yo sal anpil. Jan fo, li 20 pa 25, li vrèman thick. E m kwè 2 pous yo ye. 2 pous, 2 pous edmi. Wè kòmsi m ta vle di w. La mwen sot lave sa deja. Tankou mwen pran, ban m montre nou byen. Lè w pran sa, ou pran l, ou choute anndan kòy sa. Ou wè kòy la? Fò w etenn kouran. An premye lye, avan nou travay, men sa pou fè. Fò w vin la, ou etenn kouran. Fò w etenn kouran. Pa pran chans travay nan sistèm nan avèk kouran. Fò w etenn kouran, se sa ki pèmèt ke ou safe. Pa travay nan sistèm nan avèk kouran si li on. Nou wè sa se transfòmè a. Se yon unit two stage li ye, li gen 2 konpresè sou li. Transfòmatè sa li pou tou lè 2. Li gen yon kouran 475 sou li. Men kote kouran an te, on two phase 475, sa se kontaktè a. E sa se board la, e sa se lòt bagay yo. Sa vle di ke, men se konsa unit sa fèt. Chak sa yo se pou youn. Chak. Chak ti kòj sa yo se pou yon konpresè. Yo mete l bagay sa yo, lè w fin lave l, wè tankou la m fin lave l la, fòk on radè, e fòk on tiyo dlo konsa. Yon water hose se sa ki ap ede w. Paske ou pa ka voye dlo pa bokit la, wè la. Ou voye dlo a konsa. Wè jan ke m ap voye l? Lè w fin spray li, ou voye dlo a konsa anndan l. Pou l ka lave l, ou voye dlo tout atè a. Pou pa kite salte atè a. Pou pa kite fatra, kenbe l clean. Paske pou clean unit sa, pa bliye ke m di fòk ou etenn kouran. Pa fè travay nan commercial avèk kouran. Li vrèman danje. Sa se yon bagay ki gon kouran ki gon voltaj de 475. Se pa yon joke li, sa ka tiye w rapid nan segonn. Make sure ke n etenn kouran, etenn trans, ale nan breaker a, etenn kouran, pa fè travay nan unit sa avèk kouran. Yo vrèman danje, fòs kouran vrèman danje. Ok? Ok, m te gentan lave sa deja, m di ap montre nou kòman ke w clean li. E konsa ou voye dlo a. Ou ouvè dlo a sou pressure konsa, ou voye dlo a pou lave l. Ok, m pral lave youn avè nou la, m pral montre nou kòman ou lave l. Nou wè jan m ap retire tout salte sa yo, nou wè. Ok, m etenn dlo a. M te gentan lave l deja. Ok. Men sa ke w fè. Sa se bagay, yn sa defekte m pral retire l. Nou pa wè jan m ap lave l. Met telefòn mwen la pou m voye plis imaj pou nou. Pou m kapab wè. Ok, nou ponpe. Nou ponpe, nou wè jan m ponpe l. Ponpe l byen ponpe, bon m retire sa pou nou wè, mwen se gaz la. Ponpe l byen ponpe konsa. Byen ponpe l pou l gen pressure. Mwen fini ki nou peze sa kounya. Nou wè jan m ap peze l? Men kòman ke lave konsa, nou wè? Okontrè, nou ta sipoze mete mas. Mwen menm mwen pa mete mas. Men nou sipoze mete mas lè n ap fè travay sa. Paske sant pwodui chimik sa vrèman fò. Fò nou mete mas pou n ap fè travay sa. Li vrèman strong. Veye zye nou tou, paske pwodui sa ka pete zye nou, toujou met linèt. Men m ap fè l lontan, m pa pale enpòtan, pa gen bon jan m fè l, m gen teknik. Men mete linèt li enpòtan pou n pa pete zye nou, paske pwodui sa, depi l tonbe nan zye w, li gen dwa pete zye w. Hold on, let me take this. Got it? Yeah. Nou kapab wè jan l fè kim, nou wè jan nan kò la fè kim, depi l sal, li vrèman sal anpil, se konsa ke l ap fè kim, se kim nan se kras yo, Sa ke kim nan se kras yo bay sa, kòmsi kras filtè yo ki vrèman sal, sa fè w kapab wè li fè kim. Apre sa, ki depi w wè l fè kim nan, sa vle di ke se anpil bagay ki pa bon konsa, li rale yo, li absòbe yo kounye a ke pou w kapab clean li. Anba next step, m pral fè yon ti moutre nou kòman ke l rense. Videyo a gentan twò long, m pa ka rete twòp. Travay ke m pral fè la, unit sa li gon pwoblèm, gaz la li enfekte. M gen pou mwen mete aparèy sou li, m pral rale gaz la, m pral chanje l. Gaz ladan nan, m pral retire l, mete nan tank, m pral re-vacuum li, re-ranje l, re-clean line nan, lè fini m pral rechaje unit la avèk on new gaz. Alright. Sa m pral montre nou kòman ke n ap rense l. Ok, the last step, dènye etap la, m pral montre nou kòman ke pou nou kapab rense unit lan, m ap montre kòman ke m ap ouvè dlo a, pa twò fò, paske si w ouvè dlo a twò fò, dlo a pral tonbe anndan. Be careful lè n ap fè l, fò nou fè l vrèman slow, pa ouvè dlo a twò fò. Ouvè dlo a yon ti jan piti, sa fò pran swen pou fè l. Pati sa li pli fasil pou fè l. Ou wè pati sa? Pati deyò, condenser a, dlo a ka tonbe kenpòt kote la. Men lòt pati sa ki montre nou, pati evaporatè a, pati kòy sa, li vrèman anpil prekosyon. Nou wè tou a, kenpòt sa k.